Bonjou, bonswa entènèt! Non pa m se Peterson Chéry. Nou kontan pou nou rejwenn nou nan yon lòt videyo ankò. Jodi a n pral pale w de lavi yon gran atis. Atis sa a l ap viv Ozetazini, li se yon atis ki chaje avèk talan e l trè popilè sou entènèt la. Donk, avan menm ke nou antre nan videyo a, pou n ba w tout detay de atis la, nou ap mande w yon sèvis. Pataje videyo a, abòne avèk chanèl la, epi tou pou n kapab avanse. Donk, jodi a, nou pral prezante w lavi 6 9. 6 9, li sinifi an anglè 69. Donk, vrè non misye se Daniel Hernandez. Manman misye se yon Meksikèn epi papa misye se yon Potoriken. An menm tan, misye te fèt Etazini, moun sa yo te ini ansanm pou yo te kapab gen timoun sa Etazini. Donk, pakou atis sa, se yon pakou ki vrèman ekstraòdinè. Epi jodi a, ou pral konnen an lon e an laj vi atis sa, kòman li ye Etazini. Misye fèt nan lane de 8 me 1996. 8 me 2020, misye gen 24 an. Li fè misye 24 an. Dizon misye ne Etazini, ebyen nan lakou Bwouklin. Ebyen aktivite misye se rapè, otè an menm tan konpozitè. Ebyen se konsa misye li menm li t ap evolye nan sistèm mizikal lan, nan rap, li t ap fè yon pakèt bèl bagay, ebyen li t ap fè hip hop, li t ap fè yon pakèt lòt bagay. Ebyen paran misye te vin gen yon pwoblèm, papa misye te vin mouri, yo te asasine l a laj de 13 an, li te vin kite misye tou piti nan men manman l. Ebyen 6 9 te kontinye avèk lekòl li, li te kontinye ap pèsevere, lè misye vin wè ke manman l pa gen fòs ase, lè n di manman l pa gen fòs ase, se paske manman l pa t gen mwayen ekonomik, finans manman l te trè fèb, ebyen li te vin kite lekòl, ebyen li te al travay. Ebyen pandan ke li t ap travay, misye te vin wè e ti kòb l ap touche a, li pa twò esansyèl. Anvan, pandan ke n ap kontinye avèk istwa mezanmi, nou ta renmen ke ou abòne avèk chanèl la, ou pataje videyo yo, ou aktive klòch notifikasyon an pou n kapab grandi, pou l kapab ede nou grandi. Pandan ke misye li menm li te vin wè ke mwayen ekonomik li pa t twò, mwayen ekonomik manman l pa t twò bon, ebyen se konsa l te vin kite lekòl la, li te antre nan travay lan, nan yon restoran li t ap travay. Ebyen sepandan, misye te vin wè ti kòb l ap touche a, li pa t twòp, ebyen pou l te ede manman l, ebyen misye te vin rantre nan sa k rele dil dwòg, pa enfliyans kèlke zanmi l te genyen. Ebyen se konsa 6 9 te vin ap grandi, li te vin fè yon pakèt tatouaj sou li, jan w ap gade nan videyo a. Donk se yon bagay ekstraòdinè mezanmi. Pataje videyo a pou n kapab jwenn plis videyo toujou. Donk anpil bèl videyo n ap fè, se pou n kapab ede ou, enfòme ou, fòme ou sou yon pakèt lòt bagay k ap pase de mond ke n ap viv lan. Donk se konsa misye te vin kite, li te vin kite travay li an, ebyen li te antre nan sistèm nan. Ebyen pou manman l pa t twò konprann li, ebyen li te vin retounen nan travay la ankò, li te di manman l se kòb, lè manman l wè l ap antre anpil kòb, li di manman l se kòb travay la ke l ap fè a. Ebyen se konsa li kontinye nan travay la, li kontinye nan dil, ebyen se konsa l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi fè jodi a atis la vin plen lajan, li vin chaje avèk talan, ebyen tout moun konnen l. An menm tan n ap antre nan lavi atis la, mizik, misye te gon mizik ki te sòti, e kote ke mizik sa te fè 3 milyon de views sou YouTube. Ebyen misye atravè mizik sa, li fè yon pakèt lajan e pandan ke l ap fè lajan e nan lòt aktivite li. Ebyen se konsa yon bon jou konsa manman misye te antre nan kay la, pou manman misye pa t wè ke lajan yo kote li pa t, pou manman misye pa t wè lajan yo, ebyen se konsa misye te konn ap sere lajan yo nan boutèy pafen, nan pakèt lòt bagay. Ebyen se konsa yon bon jou konsa, manman l te vin kontwole l, te vin gen kontwòl li de ki travay l ap fè. Ebyen 6 9, 6 9 te vin ap grandi konsa. Ebyen pandan ke n ap pale de atis la, li gon kote k bon e konsa tou li gen kote ki pa bon. Men kote k bon de atis la, se yon atis ki gen bon kè, li renmen pataje avèk moun ki pa genyen. W ap wè nan videyo l yo nan dènyè jou la, ebyen misye pataje yon pakèt bagay avèk timoun, avèk moun ki nan grangou, avèk moun ki gen bezwen, ki vilnerab, ki pa gen sipò. Ebyen se konsa, atis la te vin fè yon dènyè videyo nan jou yo la, ebyen 6 9, 6 9 te vin nan yon pwoblèm avèk yon ti dam. Ebyen jodi a, yo te vin mete nan misye, nan moman sa la, yo te vin mete misye nan prizon. Ebyen se konsa 6 9 te vin lage nan dènyè jou yo. Nou kontan pou nou te rejwenn ou nan videyo jodi a. Nou kontan pou nou te anrejistre videyo sa pou ou, pou n te pale de 6 9, kòman l ap evolye nan domèn mizikal la. M rete kwè w ap jwenn nou ankò nan yon pwochen lòt videyo pou nou kapab pale w plis toujou, pou n enfòme w de yon pakèt lòt bagay. Pataje videyo a, abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa, aktive klòch notifikasyon an pou chak fwa nou lage videyo pou kapab jwenn yo. Mèsi! Nou rete kwè n ap rejwenn ankò nan yon pwochen videyo pou nou enfòme w e fòme w.